Men premye prensip, si w vle viv lontan e viv byen, se renonse a lidolatri, pou pa tonbe nan sèvi zidòl. Dezyèm prensip ke nou te ba ou, nou te di w pou chwazi lavi, pou w pa pran, èske n sonje? Pa pran non Bondye an ven. Pa pran non Bondye an ven. Alò, maten nou pral wè yon lòt prensip. M ap envite w ouvè Bib ou avèk mwen nan Egzòd chapitre 20. Egzòd chapitre 20. Alò, pandan w ap chèche Egzòd chapitre 20, vèsè 8 pou nou, mwen gen yon konfesyon ke m vle fè maten an, avan ke mwen bay prensip sa, paske m panse konfesyon sa ka ede tout moun maten an. Se youn nan prensip ki pi difisil pou mwen, ke m pral pataje avèk nou. Jiskaprezan, m poko ka swiv prensip sa mwen menm. Petèt ou ka sezi tande sa. M ap goumen pou m swiv li, men mwen menm m poko ka swiv li. Donk, m ap pral mande nou pou n rann mwen sèvis. Ou pral tande prensip la, pa goumen ak prensip la, dakò prensip la, epi ede m priye mwen menm pou m ka met prensip la an aplikasyon tou, paske m poko kapab. E ou menm ou pral bezwen fè anpil efò tou pou mete prensip sa an aplikasyon, paske ou konnen l pa fasil. Men kòm se laverite, fò m di w laverite. Mwen pral di w laverite, menm si mwen menm pèsonèlman ka pral di w verite sa, m poko ka mete an aplikasyon a 100% prensip sa. M fè anpil efò, m kòmanse, m ap goumen. Mwen kòmanse yon ti kras tou piti ladan, men m poko ka rive a 100%. Ann nou li Egzòd chapitre 20, epi apre sa nou pral tonbe nan Detewonòm. Alò, m ap mande w swiv avèk atansyon lèkti la, paske gen yon ti diferans ant de tèks ke m pral li yo, m ta renmen ou ede m wè diferans lan. Ok. Egzòd chapitre 20, vèsè 8. E n ap li vèsè 9, n ap li vèsè 10, n ap li vèsè 11. Ann nou li ansanm, frè e sè, pou nou aprann prensip sa a, yon lòt prensip si nou vle chwazi lavi maten. Souviens-toi, ban m tou li an kreyòl, toujou chonje jou repo a pou mete l apa pou mwen. Vèsè 9. W a travay konbyen jou? 6 jou. Lè sa a, n a fè tout sa nou gen pou nou fè. Men, setyèm jou a, se jou repo pou nou mete apa pou Senyè a, Pastè Dò. Bondye nou an. Jou sa a, nou p ap fè ankenn travay, ni nou menm, ni pitit gason nou, ni pitit fi nou, ni moun k ap travay lakay nou, ni bèt nou yo, ni etranje ki lakay nou. Vèsè 11. Paske Senyè a te pran 6 jou pou fè syèl la, latè ak lanmè a ansanm ak tout sa ki ladan yo. Apre sa, sou setyèm jou a, li pran repo. Se poutèt sa, Senyè a beni jou repo a, li mete l apa pou li. Amèn. Ki prensip nou gentan wè la nan vèsè sa? Pou moun k ap swiv, ki prensip nou wè si w vle chwazi lavi? Li di fò gen yon jou repo ke ou genyen nan lavi. E ki jou l di pou mwen si n ap swiv vèsè a? Setyèm jou a. Ou dwe mete l apa pou Bondye. Pandan 6 premye jou yo, ki sa w dwe fè? Fè tout sa w gen pou fè. Men l bay ki rezon wi ki fè w dwe gen yon setyèm jou pou w mete apa. Ki rezon l bay nan vèsè a? Mwen si n ap swiv. Paske lè Bondye t ap kreye syèl ak tè a, li te fè sa pandan 6 jou, epi setyèm jou a, li menm li te repoze. Li te repoze. Donk, li ban nou sa kòm modèl pou nou swiv kòm Bondye, kòm moun ke l kreye a limaj li, li di, menm jan mwen menm mwen te fè l nan kreyasyon an, mwen te fè tout bagay pandan 6 jou epi setyèm jou a m te repoze. Ou menm tou, m dakò pou viv sou tè sa a, ou gen 6 jou pou fè tout sa w gen pou fè, men gen yon jou ki dwe se yon jou de repo. An nou li dezyèm tèks la pou nou wè ti diferans ki antre yo. Mentnan, Detewonòm, pa bliye n te di w Detewonòm se Moyiz ki devan Jouden an avèk pèp la, li pral di yo nou pral rantre Kanaran, lè n rive Kanaran, pa fè erè pou n dezobeyi Bondye, chwazi lavi, e Moyiz pral raple yo prensip sa a. Men avèk yon ti diferans. An nou gade ti diferans lan. M ap reli l ankò menm jan pou nou, epi m ap mande nou ki diferans nou wè antre de sa sa k te gentan di nan Egzòd epi sa Moyiz vin pral di yo kounye a nan devan Jouden anvan ke yo rantre Kanaran. An nou an ale, Detewonòm 5, sorry, Detewonòm 5 vèsè 12 jisko vèsè 15, paske mwen gen moun k ap pran nòt, m t ap bliye bay referans lan. Detewonòm 5, pa bliye se nan Detewonòm 5 ke nou ye, n ap chèche lavi, n ap chèche konprann lavi pou nou chwazi lavi. Donk, an nou gade kounye a nan Detewonòm nan, avèk nouvèl jenerasyon sa k pral rantre Kanaran, kisa Moyiz pral di yo kounye a, apati de sa k te gentan di deja nan Egzòd. Toujou chonje jou repo a, pou nou mete l apa pou Bondye, jan mwen menm, Senyè a, Bondye nou an, te ban nou lòd te fè l la. Vèsè, N ap travay 6 jou, lè sa a, n a fè tout sa nou gen pou nou fè. Vèsè 14, Men, setyèm jou a se jou repo Senyè a, Bondye nou an. Jou sa a, nou p ap fè ankenn travay, ni nou menm, ni pitit gason nou, ni pitit fi nou, ni fanm, ni gason k ap travay lakay nou, ni bèf nou, ni bourik nou, ni ankenn lòt bèt nou genyen, ni moun lòt nasyon ki rete lakay nou. Konsa, ni fanm, ni gason k ap travay lakay nou ka pran repo menm jan ak nou. Epi vèsè 15. N a toujou chonje se esklav nou te ye nan peyi Lejip, e se mwen menm, Senyè Bondye nou an, ki te fin delivre nou ak fòs ponyèt mwen, ak gwo kouraj mwen. Se poutèt sa, Senyè Bondye nou an te pase nou lòd pou nou pa bliye jou repo a. Ki diferans nou wè ki gen ant de bagay sa yo la? Kisa nou wè k ajoute? Alò, se toujou menm setyèm jou a ke l dwe pran repo. Men pa bliye kounye a, rezon an se pa paske Bondye te kreye syèl la ak tè a pandan 6 jou kounye a, men rezon an se paske nou te esklav nan peyi Ejip. Donk, mwen pase nou lòd, e vin yon lòd la kounye a, mwen pase nou lòd pou nou obsève jou repo. Alò, gen kèk ti bagay ke m dwe di de tèks la. Dabò, mo obsève a, kisa l vle di? Li di obsève le jour du repos. Kisa sa vle di obsève? Obsève vle di gade, pwoteje, respekte. Sa vle di ou dwe, jou sa ou dwe gade l. Jou sa ou dwe pwoteje l. Jou sa ou dwe respekte l, jou repo a. Lè l di obsève jou repo a. Huh. Tout moun k ap viv sou latè, si w vle chwazi lavi, ou gon jou konsa ou dwe gade, pwoteje e respekte, le jour du repos. E nan repo sa, jou di repo sa, youn nan bagay ki gen ladan, si w gade nan tèks la, li di sa son jou, se pou jou Bondye li ye, se pa jou pa w. Se jou Bondye li ye. Se pa jou pa w li ye. Si w gade vèsè a, li di sa. Li di, w ap fè, e, an nou gade vèsè 14 la ankò, pou nou wè sa l di. Li di, men le septième jour est le jour, kisa nou wè? Du repos, kiyès? De Letènèl. Bondye reklame jou sa nan men w. Ou gen tout jou yo, ou gen yon semèn de 7 jou, men gen yon grenn jou ladan Bondye di, wè grenn jou sa? Se pou mwen. Mentnan, an nou fè yon ti gade. Mentnan, si se pou Bondye li ye, ou vin konprann ke le repos, jou repo a, se pa yon kesyon de jou repoze sèlman fizikman, men yon kesyon de pase tan avèk Bondye tou, paske se jou Bondye li ye. Donk, m ta renmen tout moun la, avan m kontinye, kenbe sa pou nou. Lè Labib ap pale de jou repo a, se pa yon jou sèlman pou al repoze fizikman kote w ap kite aktivite, men se yon jou tou Bondye reklame pou li. Sa vle di se yon jou tou pral pase tan avèk Bondye. Donk chwazi lavi, se chwazi pandan semèn nan ou gen yon jou, non sèlman w ap repoze fizikman, men espirityèlman tou, ou gen yon koneksyon espesyal avèk Bondye. Èske tout moun sezi sa jiskaprezan anvan m kontinye? Tout moun la avè m? Èske tout moun la avè m? Ok. M ap repran yon dènye fwa, jou repo a, kisa nou di l ye? Se yon jou kote w ap repoze fizikman, men se yon jou ke w dwe konsakre a kiyès? Li di, monte sou kabann ou kouche dòmi tout jounen an, se poko sa ki jou repo a. Jou repo a se non sèlman w ap repoze fizikman, ou ka dòmi tou, ou ka fè tout bagay sa yo, men an menm tan, se yon jou pou w kapab pase tan avèk Bondye, dans la parole de Dieu, dans la prière. Pou pase tan avèk Bondye. Un jour de repos. Chwazi lavi. Chwazi lavi. Alò, e, se bagay sa yo rele saba. Se bagay sa yo rele le sabbat. Setyèm jou a, se li menm ke yo rele le sabbat. Alò, nan blòk pa nou an la, le fè ke semèn nou, bon, m gade si nou konprann semèn yo byen. Ki jou semèn nan kòmanse nan jan nou konprann semèn pa nou yo bò isi? Hein? Bon maten an. Ki jou semèn nou? Alò, kòman nòmalman, de manyè konvansyonèl, kite m di konsa, de manyè konvansyonèl, kòman yo mete semèn nan? Enben, si nou pa t konprann sa, ban m ban nou jan li ye byen. Daprè jan mond lan, sitou nan blòk kote nou ye a, jere semèn, semèn kòmanse lè dimanch. Se dimanch ki premye jou de la semèn. Nou pa t konn sa? Ok. Se dimanch ki premye jou de la semèn. Epi, samdi, se setyèm jou de la semèn. Mentnan, si nou byen konprann sa m sot li la, ki jou nou wè k tonbe setyèm jou a? A pa nou pè reponn? E samdi k tonbe setyèm jou a. Paske dimanch se li premye jou de la semèn. Donk, pou pèp Izrayèl, pou lè jwif, lè samdi t ap konsidere kòm jou repo a. E se jou sa yo t ap mete apa pou repoze. E se jou sa yo fè Bondye kado nan semèn nan, pou di, bon Senyè, jou sa ta se jou pa w la, se pou ou li ye. Pou m pase tan avèk ou, pou m repoze tou. Men, m ta renmen nou prete atansyon. Tèks la di, ou gen 6 jou pou dòmi. Kisa l di pandan 6 jou w ap fè? Travay pou fè tout sa ou gen pou fè. Sa di, la notion du repos ici, se pa yon kesyon de parese. Okontrè, se moun menm k ap travay ki bezwen sa. Donk, pandan 6 jou, tout sa w gen pou fè, fè yo pandan 6 jou. Fò w travay pandan 6 jou. Ou wè 6 jou sa, ou mèt pa dòmi pandan 6 jou a pou w travay. Paske la se 6 jou pou w travay. Menm si w pa dòmi anpil, travay. Men, gon setyèm jou, ou dwe repoze. Pou kò w repoze, pou nanm ou tou nan koneksyon avèk Bondye. De rezon ki dèyè sa, Bondye te kreye syèl ak tè a pandan 6 jou, setyèm jou a l repoze. Ou te esklav nan peyi Ejip, Bondye libere w poutèt sa l pase w lòd pou fè sa. Men bagay saba sa, bagay repo sa vin kreye anpil pwoblèm sou latè, menm pami lè jwif, ki tèlman mal konprann lide Bondye a, ki vin pran kesyon saba, an palan de jwif, ki vin pran kesyon saba mete l nan bagay relijyon, ki vin fè saba tounen yon kondisyon pou moun sove. Bondye pa t janm gen nan entansyon l se pou sali, se pou sove nanm moun li te mete saba. Saba, repo, Bondye te mete l deja depi nan jaden Edenn, li di l kreye tout bagay pandan 6 jou, apre setyèm jou a, li repoze. Lè sa a, potko gen peche, potko gen bagay kesyon sove, sali, eksetera. Donk, Nou pa ka mele kesyon repo avèk kesyon sove. Sa pa gen anyen pou l ak sove. Toutalè nou pral wè sa. Li pa gen anyen pou l ak sove. Men se yon prensip de vi. Si w vle chwazi lavi, ou bezwen gen yon jou de repo ki se le saba. Jwif yo tèlman vin mal konprann saba, frè e sè, vin rive yon lè, moun yo vin fè saba tounen yon fado, yon tèt chaje pou tout moun. Se kòmsi ou vin ap viv sou latè, saba vin tounen yon frèt kounye a pou kale moun yo. Menm bon bagay Bondye mete a vin tounen yon frèt pou kale moun yo. Jiskaske Jezi, lè l vin sou latè, pral tire zòrèy moun yo, rale zòrèy pou di, woy, nou mal konprann saba. Nou mal konprann jou repo a. Paske sa mwen ap fè la, se pa li ki te nan tèt Bondye menm. E m ap ba w tèks yo lè w rive lakay ou a li yo. M p ap gen tan li yo pou m kapab rantre dirèkteman nan sa m bezwen wè a. Al li Mak, Matye 12, w ap wè jan Jezi ap goumen avèk Farizyen pou di, mesye, nou mal konprann lalwa, kesyon repo a. Nou mal konprann bagay sa. Paske, ki sa k pase? Nèg yo vin rive yon lè, paske Jezi ap mache avèk disip li yo jou repo a, vin rive yon kote nèg yo grangou, yo rache kèk epi bagay yo manje, Farizyen yo nève. Wi, Jezi p ap sèvi Bondye vre, Jezi p ap obsève lalwa. Gade, men Jezi ap keyi mayi, ban m mete mayi pou n ka konprann, l ap keyi mayi manje nan jou repo a. Epi Jezi di, woy, nou mal konprann kesyon jou repo a, nou mal konprann li. Se nèg yo vin ap mete, nèg yo tèlman vin ap mete lwa nan kesyon jou repo sa, bagay pou fè, bagay pou pa fè, jan pou ye, jan pou pa ye, yo vin fè bagay la tounen yon tèt chaje pou moun. Jezi vin korije sa. Jiskaske nèg yo tèlman vin mistifye bagay saba sa, menm yon gerizon Jezi fè jou saba yo fache. Jezi geri yon moun malad wi. Jou saba, nèg yo nève. Jou sa se jou repo li ye, ou pa gen dwa ap geri moun. Tèlman yo mal konprann lide repo a. Se sa k fè Jezi di, wè, nou ipokrit anpil wi mesye. Nou ipokrit anpil, anpil. Nan Matye 12, li di yo sa, nou ipokrit. Paske, pandan n ap di m pa geri yon moun jou saba, men m konnen nou. Si se yon bèf nou genyen ki te tonbe nan kòd, ki te gon pwoblèm jou saba, nou t ap veye tout moun. Nou t ap pase anba nan raje, n al retire bèf la kote li a pou pa mouri. Men, kounye a, men m ap delivre yon pitit Bondye jou saba, epi nou pa dakò sa. Jezi joure yo ipokrit pou sa. Paske yo pa konprann lide a. Yo pa konprann prensip la. Yo vin fè saba tounen yon bagay relijye, kòmsi se yon bagay ki se li ki pral fè w sove, se li ki pral, se pa nan lide sa Bondye te bay saba, epi Jezi di non, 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 se pa sa. Men nan Mak, nan Matye chapitre 2, nan, alò, Matye 12, wa li lakay ou, Mak 12, gon bagay ki enterese m nan Mak 12. Gon bagay ki pase, pandan Jezi nan tanp lan, jou saba, li vin pase yon ti tan avèk disip yo nan tanp lan, jou saba, epi gon moun ki malad, ki rantre nan tanp lan tou pou vin jwenn gerizon li. Nan Mak 2, nèg yo fache ankò. Yo fache ak Jezi pou sa. Men, yo te gentan fache ak Jezi avan, poukisa? Pou menm kesyon manje la, pandan l ap pase ak disip yon kote, li jwenn manje, l pran l manje. Se pou nèg yo, menm manje a, menm ou pa ta dwe ap fè l konsa, etsetera. Yo fè bagay la tounen yon fado. Epi Jezi pral fè yon deklarasyon, m ap mande pou n mete pou nou sou tablo a, Mak 2, vèsè 27. E se sa m ta renmen k nan tèt nou. Le sabbat, c'est un cadeau. C'est le cadeau de Dieu à l'humanité, à l'homme. Se pa yon fado. Epi, Jezi pral di yo, nou wè nou mal konprann kesyon saba. Nou mal konprann kesyon jou repo a. Jan m wè n ap melanje bagay yo la, nou mal konprann yo. Epi Jezi pral di yo, le sabbat a été fait pour l'homme et non l'homme pour le sabbat. Jezi di se pou nou wi Bondye met saba, se pou byen nou. Bondye kreye saba pou nou. Se pa nou yo te kreye pou saba. Donk, resezi nou. Jan m wè n ap fè la la, nou vin tounen esklav saba. Se saba k dwe esklav nou. Se pa paske w nan saba pou w pa ka fè anyen vre. Se pa paske w nan saba si w ta dwe ede yon moun ki nan bezwen ou pa ede l. Se pa paske w nan saba si w ta dwe al fè yon bagay ki ijan pou w pa fè l. Le sabbat a été fait pour l'homme. Se pou ou li ye. E pa ou k fèt pou saba. Jezi korije sa pou mesye yo. Mentenan, m konnen gen moun la k ap gade m, yo di, Pastè, e kòman mwen menm mwen pral fè fè bagay sa, paske se kretyen m ye, kretyen batis, m pa konn adore le samdi, men yo di samdi, se li ki jou saba, epi w on ti jan twouble maten. Ou pa bezwen twouble, m pral ede w maten. M pral ede w. Jezi pa vle pou nou vin ipokrit. Li pa vle pou nou vin esklav. Ni li pa vle tou pou nou tonbe nan yon bagay yo rele legalism. Sa vle di, ou vin pran bagay la kòm yon prensip, ou jis met prensip la la, men lide menm ki dèyè saba a, prensip ki dèyè l la, verite ki dèyè l la, ou pèdi sans li paske ou vin esklav li. E se sa Jezi pa vle. M ap reprann, ann fon ti swiv mwen. Jezi pa vle pou w vin esklav saba. Li pa vle pou w ap obsève yon bagay ou pa konprann sa w ap fè. Li pa vle pou w tonbe nan ipokrizi di legalism. Sa vle di, ou jis ap swiv yon prensip paske w tande se yon prensip, ou di, bon, si m swiv prensip sa, m ap al nan syèl. Se pa sa ditou. Jezi vle w konprann sans li pito. E Farizyen yo tèlman vin ipokrit, frè e sè, yo tèlman vin tèt anba nan kesyon saba. Si w gade nan Jan 19, vèsè 31, m ta renmen nou mete tèks sa a sou ekran. Jan 19, vèsè 31, pou nou wè jan moun yo vin ipokrit. Yo tèlman vin ipokrit. Yo tèlman vin esklav saba, men yo pa gen okenn relasyon avèk Bondye vre. Menm Farizyen sa yo, Jan 19 vèsè 31, menm Farizyen sa yo ki di y ap sèvi Bondye a, se yo k kanpe ki livre Jezi bay Pilat pou krisifye Jezi. Yo kanpe, yo menm k ap di, touye l, fin avè l, nou pa bezwen moun konsa. Yo fè yon krim konsa sou lakwa. Yo pran Jezi, yo kloure l sou lakwa. Epi pandan y ap kloure Jezi sou kwa, wi, y ap fè yon krim konsa, y ap kondane yon inosan, wi. Ou wè sa k nan tèt yo? Jou repo a. Yo vin kote nèg yo, yo di, Se jou repo nou pral rive, fè yon jan pou nou, pou nou gentan met kò sa a atè, paske nou pap ka jere kò a pandan jou repo a, ann ban nou kò a pou n al antere l. Yon krim yo sot fè wi. Ou wè, y ap fè yon krim, men yo nan jou repo a. Y ap fè yon krim, men yo pa kab rate le jour du repos. Yo vin fè repo a tounen yon prensip san sans. Y ap dezobeyi Bondye, y ap rejte Mesi yo a, men yo respekte le jour du repos. Tèlman yo respekte l, yo pa vle rate bagay sa menm. Yo gentan al kot chèf yo, silvouplè, mete kò a. Okontrè, lè yo rive sou Jezi, wè Jezi poko mouri, yo di, alò, yo poko konn si l mouri ak si l pa mouri, yo menm di, si l poko mouri, kase pye l. Pete fyèl li, paske nou p ap kite l rive jou repo a. Paske jou repo a se yon jou sanktifye, fò n al adore Bondye. Nou wè, ou wè lè w mal konprann yon bagay. Epi Jezi di yo, en en, se pa sa. E kounye a ta pral vin gon pwoblèm nan legliz, frè e sè. E se sa m ta renmen tout moun la konprann. Ta pral vin gon pwoblèm nan legliz. Lè Jezi resisite kounye a, ou vin gen de gwoup moun k ap aksepte Kris kòm Sovè yo. Ou gen lè Jwif ki aksepte Kris kòm Sovè yo, kounye a k sove, men ki toujou kenbe tradisyon jou repo a ke yo te genyen nan le judaïsme. Ou vin gon pakèt payen tou, moun ki pa t janm konn afè lalwa sa menm, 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 kesyon lalwa de Moyiz, ki vin aksepte Kris kòm Sovè yo tou, e kounye a, Jwif yo ap di yo, Wè, si nou sove, si nou kwè nan Jezi, fò nou gon bagay yo rele jou repo, fò nou swiv li wi, fò nou kite samdi nou akote, etsetera. Bagay la te vin kreye pwoblèm paske pou lè payen, yo pa t konn bagay konsa menm, bagay kesyon jou repo a ditou, men jwif yo te konnen l. Bagay sa te vin fè yon gwo pwoblèm nan legliz, si nou pa t konn sa, gon lè, te gen gwoup kretyen ki te gen gwo pwoblèm pou bagay sa, yo pa konn si pou yo obsève saba, si pou yo pa obsève saba. E se la Pòl pral korije pwoblèm sa pou nou, pral gon upgrade. M pa konn si nou konn konprann sa k upgrade la. Lè w gen telefòn, ou konn tande yo voye mesaj ba ou, di w fò w upgrade telefòn nan. Pase fò w mete l ajou. Pòl pral fè yon mizajou pou moun yo, li di, ok, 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 m ap rezoud pwoblèm nan. Anba kontwòl Sentespri, m pral rezoud pwoblèm nan. Li pral di yo, pa mal konprann kesyon jou saba. Pa mal konprann kesyon setyèm jou a. Nan lide Bondye, se pa yon kesyon samdi li te ye, se yon kesyon de ou bezwen gon tan espesyal pou mete apa pou Bondye. Ou bezwen gon moman espesyal pou repoze fizikman e an menm tan pou kapab gon relasyon avèk Bondye, pou devlope, pou kominike avèk Bondye, pou konnen jou sa a se yon jou espesyal. Sa pa vle di lòt jou yo pap gen kominikasyon ak Bondye non, men jou sa ou di ou rezève l, ou mete l apa, ou sanktifye l. An nou li avèk mwen kounye a Kolosyen chapitre 2 le verset 16 pou tande kisa Pòl pral di kretyen yo. E la m pral fè yon ti fòmasyon pou nou rapidman la. E bagay la tèlman t ap bay ti pwoblèm, èske se setyèm jou a pou yo kenbe oubyen se yon lòt jou, eksetera, eksetera. Epi Pòl pral di moun yo sa. An nou li avèk mwen. Kisa nou wè Pòl di yo? Que personne donc ne vous juge au sujet du manger ou du boire, au sujet d'une fête, d'une nouvelle lune ou des sabbats. Piga nou kite pèsonn ap kritike nou pou sa n ap manje, pou sa n ap bwè, pou jou nou mete apa pou fè fèt, pou fè nouvèl lin, osinon pou jou repo a. Epi Pòl di, ok, pou lè jwif, se kilti nou, nou te gentan gen sa nan kilti nou, kenbe kilti nou. Men pou lèzot, pa ba yo pwoblèm tou. Yo gen dwa chwazi nenpòt jou kòm jou repo yo. Sa ki enpòtan, fòk gon jou repo. Fòk gon jou repo. Sa se upgrade ki vin genyen kounye a. Fòk gon jou repo. Si w redwi l a dimanch, si w redwi l a samdi, ou pèdi sans prensip la. Men lesansyèl, se ke ou dwe gon jou repo. Pou lè kretyen yo, lè kretyen evanjelik, batis, eksetera, anpil denominasyon sa yo, yo di se premye jou de la semèn ke y ap adore Bondye. Atansyon tou pou jou sa pa vin tounen menm yon idòl nan vi nou tou. Pou nou pa tonbe nan idolatri nan sans sa. Pou nou konprann kòm se dimanch lan vre ki jou repo a tou. Evite sa. Paske prensip la klè kounye a. Se pa yon kesyon de ki jou, men se prensip la pou respekte. Èske nan vi w, ou gen yon jou ke w repoze fizikman e se yon jou ke w konsakre? Pandan m ap pale la, m sonje gen yon ti bagay ki monte nan tèt mwen. M sonje te gen yon bagay lontan n te konn resite. Hein? Le dimanche c'est le jour consacré au repos et à la prière. Bon, se pandan m ap pale la, m sonje sa. Ok. Sa vle di gen yon moun ki chwazi, di bon, m ap chwazi dimanch lan kòm le jour du repos et de la prière. Mentnan, se pa dimanch pou moun chwazi. Se pa dimanch. Si w al di dimanch tou, ou tonbe nan menm pyèj anpil lòt moun tonbe a. Pòl di kounye a, se pa yon kesyon de jou kounye a. Fò gen yon jou ke w konsakre o repo e a la priyè. E pou ou menm ki petèt bezwen plis enfòmasyon sou sa, paske m konnen m gen etidyan de la Bib la, al li Women 13 tou, w ap wè se menm bagay la Pòl repete ankò. Li di, pèsonn pa gen dwa ap jije pèsonn sou kesyon jou ke l chwazi pou l adore ou non. Depi l fè l avèk konviksyon. Women chapit 13, lè w rive lakay ou, w a li li. Depi w fè l avèk konviksyon, pa kite pèsonn moun jije w sou sa. Donk, lè yon lòt moun chwazi yon lòt jou tou, pa ba l pwoblèm pou sa tou. Lè ou menm ou chwazi jou pa w tou, pa bay moun pwoblèm pou sa. Donk, ou gen dwa chwazi. Sa se update la. Men, kisa m di ki enpòtan? Se pa jou a ki enpòtan. Kisa ki enpòtan? Pou mwen si tout moun la avè m. Kisa ki enpòtan? Fò gon. Prensip w ap respekte, se ke fòk gon jou de repo, kote ou pase tan w ap repoze fizikman e tan w avèk Bondye. Alò, men nan menm tèks nou soti talè la, paske se fòmasyon m ap fè pou nou, fò m fè fòmasyon an byen. Si nou remake, li di ke personne ne vous juge au sujet du manger, du boire, etc. Men li di des sabbats. Sa vle di se pa yon sèl saba ki genyen. Si w vle kenbe kilti jwif la, kenbe l nèt. Si w ap ensiste di se samdi, se setyèm jou, kenbe tout nèt. Paske se pa yon sèl, se pa yon sèl li ye. Se de saba. E ban m ba w yon ti ide de tout saba yo, paske gen nan nou k ap li Labib pou n ka konprann. Premye saba ki te genyen nan Bib la, se saba ebdomadè. Sa vle di saba chak semèn nan. Se premye saba Bondye te bay moun yo. Se li ou jwenn nan Jenèz 20, Egzòd 20 ke m sot li pou nou an. Chak semèn, setyèm jou a, ou dwe repoze epi w pase tan ak Bondye. Gen yon dezyèm saba, yo te rele l saba anyèl. Saba anyèl la li menm, pou moun k ap pran nòt, se nan Levitik chapit 23. Gen yon pakèt fèt ke yo te mete, Bondye di tout fèt sa yo se saba. Depi jou fèt sa rive, pèsonn pa gen dwa fè anyen nan peyi a. Kouche, repoze. Se sa nou rele jou ferye jodi a. Lè nou di jou konje yo, jou konje, tout jou konje te jou saba. Alò se pou montre nou ke se pa t lide setyèm jou a vrèman ke Bondye te vle ansenye, se le principe du repos. Donk li bay yon pakèt konje nan ane a, li di tout konje sa yo se, kisa yo ye? Saba. Li di se jou de repo, kote ou kouche, ou repoze, epi ou pase tan nan pawòl Bondye, etsetera. Pa egzanp, te gen saba de Pak, te gen saba Pannkot, te gen saba de fèt dè twonpèt, saba jou dè ekspyasyon, fèt dè tabènak, tout sa se saba yo te. Men se te de saba anyèl. Nan Levitik 23, w ap jwenn sa. Te gen yon lòt saba yo te rele lane sabatik. Ou wè tout koze. Non sèlman ou gen saba ebdomadè, saba anyèl, te gen yon lòt bagay yo rele lane sabatik. Kisa l te li menm? Se chak setan. Kòman Bondye te vle pèp Izrayèl viv? Ou travay pandan 6 ane. Setyèm ane a, pa gen travay. Gen moun la ki t ap kontan. Oh, li di, ou fè 6, aprè 6 an de travay, ou wè setyèm ane a, tout moun kouche lakay nou. Ou gon ane konje. On ane konje. Wi, si n ap swiv saba, nou swiv li nèt. Se konsa l te dwe ye. Donk, ou gon ane konje, e Bondye di yo, malè on moun k al plante on ti bagay nan setyèm ane a. Nan sizyèm ane a, plante, li di mwen menm, m responsab pou m pran swen nou pou setyèm ane a. Ret sou kont mwen. M ap jere nou, bagay ki te nan tè a ap gen pou ban nou manje pandan 1 an. Kite tè a an repo pou mwen. Pèsonn nan peyi a pa t gen dwa plante anyen. Pandan 1 an, ou pa dwe plante anyen nan peyi a. Pou al fè jaden, pou al nan fè, non, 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 non. Se nan saba nou ye. Pa plante. Kounye a n ap manje sa n te fè. Sa ki te nan jaden an deja. Men nou pa gen dwa plante anyen. Sa, yo te rele ane saba, Zakari di saba, sa, ane sabatik. Gon lòt ankò yo te rele ane jibile. Ki se yon lòt saba? Kisa yo te konn fè? Ap, m sot di ane sabatik, sa vle di chak setan. Bondye di fò n konte sèt, yon premye setan, yon dezyèm setan, yon twazyèm setan, yon katriyèm setan, sou sèt setan. 7 fwa 7, 49. 7 fwa 7, 49. Lè w konte 7, lè w fete 7 ane sabatik, kounye a, lè w rive sou 49 ane a, senkantyèm ane a, saba. Se li yo te rele jibile. E nan Levitik 25, m pral fè nou ri, nan Levitik 25, men kòman l te. Lè w wè ane jibile sa rive, se kòmsi se tout yon jenerasyon. Sa vle di si w te fèt aprè 49 an, ou gentan nan 50 an. Ane sa se yon ane tout moun nan peyi a te konn ap swiv. Ap tann kilè l ap rive paske se yon ane tèt chaje. Si m t achte yon tè nan men Mèt Joas, depi senkantyèm ane a rive fò m remèt tè a. Tè a pa pou mwen ankò. E m pa bezwen di nou jan moun yo konn ap tann ane sa. Si m te gen yon esklav, m t achte nèg la kòm esklav, mwen t ap travay pou mwen, depi ane sa rive, se bay moun nan libète paske kounye a tout moun nan rekòmanse a zero. Se kòmsi Bondye te fè bagay la tankou yon sik, gen yon lè pou reset peyi a. Tout bagay ap rekòmanse a zewo. E menm pri tè, menm pri tè te konn fèt an fonksyon de sa. Pa egzanp, si m pral achte yon tè nan men frè Mama, fò m gade ki lè Konbyen ane k rete pou 49 ane a rive? Kounye a se sou kantite ane sa yo pral fè pri a. Si se 1 an k rete pou 49 la rive, fò m pa fè defisi, paske si m al achte tè a pou twòp kòb, m ap fè defisi. Donk fò m achte l pou 1 an sèlman, paske aprè 1 an fò m remèt tè a. Se t on saba, wi, sa te ye tou nan pèp Izrayèl. Ke Bondye te egzije yo fò yo swiv pou yo chwazi lavi. E anfen, te gen yon lòt dènye saba ke l te toujou ap klere nan zòrèy yo, ke nou rele saba eskatolojik. Saba eskatolojik la, nou jwenn li nan Ebre 4, vèsè 8, 9, 10, ke m p ap gen tan li pou ou, men w a gen tan li lakay ou. Ebre 4, vèsè 8 jiska vèsè 11. Se yon saba ke Bondye di yo. Tout saba nou wè m ban nou yo, saba ebdomadè, saba anyèl, saba jibile, eksetera, se di m ap di nou, m gon lòt saba nan tèt mwen pou nou. M gon lòt repo m ap prepare pou nou. Pou nou pa bliye repo sa, m fè nou pran repo jodi a pou nou ka toujou sonje, mwen vle nou repoze, mwen vle nou anpè, mwen vle nou byen. Fè sa kòm yon imaj chak jou pou nou fè l, pou nou ka sonje, m gon lòt repo m ap prepare pou nou, se sa yo rele repo eskatolojik. E se sa k fè, ou bezwen konprann dèyè kesyon repoze a gen yon lòt prensip. Se yon prensip kote Bondye vle w ou byen, ou repoze, ou gen relasyon avèk li. E se sa k fè, li pral di nan Ebre, lè Jozye rantre avèk moun yo Kanaran, si l te ba yo repo vre, si tout saba sa yo te bay moun yo repo, li pa t ap janm pale yo de yon lòt repo ankò. Se paske tout repo sa yo, se te ombre des choses à venir, ke m sot li pou ou nan Kolosyen an. Li di se yon lon, tout repo sa yo se lonbraj de sa k vrè a, sa k ta pral vini an. E n ap konprann poukisa kounye a. Lè Jezi vin sou latè, li wè moun yo mal konprann kesyon saba, li wè yo vin fè l tounen yon bagay pou sove. Jezi kanpe, l di yo, Venez à moi, vous tous qui êtes fatigués et chargés, je vous donnerai du repos. Paske vrè repo a, se nan mwen li ye. Se pa nan yon jou li ye. Se nan mwen li ye. E si gen nan nou k ap koute maten an la, ki poko jwenn le repos de Dieu, ou gen yon chwa pou fè maten. Aksepte Jezi Kris kòm sovè w, kòm mèt ou, pou w ka jwenn le vrè repo. Paske chak fwa w pran repo, lòt repo yo, se yon fason pou atire rega w, pou di w, Bondye gen yon repo pou ou. Maten an, frè Hubert t ap di sa la. Se pa de moun la, wè mwa desanm sa la, ki pa anpè. Ki gen gwo bèf pou y al ofri, ki gen plizyè kochon pou y al bay. E ou konn sa k terib la? Moun nan pa menm gen mwayen pou l fè l, e si l pa fè l, li ka pèdi madanm li, li ka pèdi pitit li, li ka pèdi manman l, li ka pèdi papa l, li ka pèdi travay li, li ka menm pèdi pwòp vi li. Moun sa yo chaje, yo fatige, yo anvi jwenn repo. E Jezi kanpe maten l ap di w, Venez à moi, vous tous qui êtes fatigués et chargés, je vous donnerai du repos. Èske w pa ta renmen jwenn repo Senyè a maten an? Si w santi w pa kapab ankò, si w santi ou pa konn sa pou w fè ankò nan lavi, si w santi Satan vle fini ak vi w, si w santi peche vle fini ak ou, vin jwenn Jezi maten an. L ap ba w vrè repo a. E kote w chita la menm, ou ka resevwa repo sa a si w konfese ak bouch ou ke Jezi Kris se chèf ou. Si w kwè nan kè w ke l te mouri, resisite, w ap jwenn vrè repo a. L ap ba w lapè ke ou menm sèl ka bay la, paske l pwomèt nou sa, Je vous donne la paix, je vous donne ma paix. Je ne vous la donne pas comme le monde la donne. M p ap ba ou l menm jan mond lan ba ou l la. Pa kite kè w twouble. Rete nan mwen, m ap ba ou le vrai repos. E maten an, m ap adrese m a tout moun ki vle chwazi lavi. Lemonn, frè e sè, ranje yon fason pou nou pa fè sa. Pou nou pa gen yon jou repo. Se lemonn antye menm. Pa bliye, le monde entier est sous la puissance, sous l'influence du malin. Yo ranje mond lan yon fason pou pa ka gen okenn jou repo. Maten an m vin di w, si w vle chwazi lavi, planifye pou gen yon jou de repo. M pa konn ki jou l ap ye paske upgrade la di ou ka chwazi jou w vle selon konviksyon w, men fò gen yon jou de repo. E pandan m ap di sa la, m ap panse a mwen. M pa panse a ou non, m ap panse a mwen. M konnen sa rive m deja. Plizyè fwa m di m ap pran tèl jou kòm jou repo. Kon m kòmanse, m pa ka kenbe. M kite sa. E sa k pi tèrib, m wè sa plizyè fwa lè m lakay mwen, epi m di madanm mwen, bon, jodi a, c'est mon jour de repos. M ap pran jou sa la, m pa nan okenn aktivite pou m pase tan, bagay konsa. E lè w gade yon de twa moun debake vin kote w. Si madanm mwen ta di, pastè a fè yon ti repoze, kòmsi w santi moun yo e gade madanm mwen yon jan dwòl, kòman m ap repoze a? Se kòmsi w vin pa gen dwa pou gen yon jou de repo. Se kòmsi moun nan santi w fè l desepsyon. Si l vin lakay ou, di w pap ka resevwa l kounye a paske w ap repoze. Èske m manti sa m di a la? Pa gen moun ki viv sa tou? Kòmsi pou moun nan, ou pa ka nan repoze. Sa sa vle di? Eben, kòmsi menm ou menm tou vin santi w koupab tou si w kite moun lan ale paske w pa, paske w ap repoze, kòmsi w santi se yon bagay mal ou fè. Kòmsi yo vin ap kondisyone w menm pou w pa dakò pou yon repo vrèman. Epi, e. Ou menm tou nan tèt ou wap di men e yo kal di m parese si m pa si m pa leve vre kòmsi ou gen yon pakèt bagay kap jwe. Alò m konnen gen anpil bagay kap pase nan tèt ou tou konnya la. Gen moun la m konn men sa kap pase nan tèt ou. Pastè, nan sitiyasyon m an Ayiti la, jan lavi di, konnya pou m ap al nan kouche repoze. E pa vre pa gen moun kap di sa la maten an? M konn sa. Enben, e kite m di w, e se yon pyèj wi. Rele moun ki nan lòt gran peyi yo, kòm se nan peyi mizè fò pa ka repoze, rele moun ki nan gran peyi yo kote ki gen kòb yo mande si yo repoze. Rele moun ki gen kòb yo, k ap fè ti kòb yo, mande yo si yo finalman di, ok, bon kounye a la m alèz, ban m repoze. Okontrè, lè m pale avèk kèk ki nan peyi etranje, k ap travay, bagay konsa, ou konn sa yo di? Yo di, Mezanmi, si m t Ayiti, m t ap jwenn tan pou m repoze, pou m pase tan avèk Bondye. Ou wè, ou menm, ki sa k nan tèt ou Ayiti? Si m te nan peyi etranje, m t ap gen yon travay, m pa t ap gen bil sou do m, m pa t ap gen twòp tèt chaje pou m peye bil mwen, m ap travay, ebyen m t ap gen tan pou m repoze. Nan ki pyèj ou wè nou pran la? Eskiz. Donk, pa met nan tèt ou se lè w byen nan tèl sitiyasyon pou w pral kapab gen yon jou repo vre. Ke w nan peyi pòv, ke w nan peyi rich, se yon chwa pou w fè. Pou gen jou. E m ap di yon bagay la petèt ki ka delivre kèk moun la maten. Èske w konnen si w te chwazi yon jou de repo vre pou w te pase tan avèk Bondye, petèt lavi w te ka gentan chanje? Pa gen amèn nan sa, paske w pa konprann sa m ap di a. Paske ou wè tan repo sa, kote w kouche, pawòl Bondye nan men w, w ap li pawòl Bondye, w ap priye, w ap li pawòl Bondye. Bondye te ka gentan ba w kèk lide pou retire w nan sa ou ye a. Men w tèlman pa gen tan pou li, ou prese. Ou prese. Gen anpil nan nou k t ap gentan reyalize plis bagay nan vi w si w te gen yon jou de repo. Paske, frè e sè, m ap fini avèk sa. Èske tout moun fon ti tande m, souple? Tout moun fon ti gade m nan moman sa la kounye a. M ap fini ak pawòl sa. Ou pa ti machin. Gade moun ki bò kote w la, di sa mwen, di l ou pa ti machin. Ou pa k ap travay 24 sou 24. Nou tande sa m di a, frè e sè? Se Bondye k kreye w, li konnen kò w bezwen repo. Ou wè si w pa bay kò a repo. Manman m te konn di m sa. Ou wè si w pa bay kò a repo, kò a ap pran repo a. E lè se kò ki te pran repo a, l ap mal pran l. Amèn. Pandan m ap di sa la, gen moun la k ap di, pastè, m santi m ka frape toujou. Kontinye frape. W a wè pi devan. M sonje yon lè manman m te di m sa, manman m wè m ap tèlman monte desann chak jou. M di, Didson, pitit mwen, poze, manman w te konn fè erè sa tou, kounye a, manman w ap peye sa wi. Li konn di m sa. Li di, menm si w pa peye sa jodi a, sur le temps, ou pral peye sa. Se Bondye k kreye nou. Bondye k fè w. Li konn ak kisa l fè w, l konnen ou bezwen repoze. E tout moun ki fè eksperyans sa deja konprann sa. Ou wè lè w fin pran jou repo sa, lè w sot nan jou repo a, ou santi ou plen, ou chaje pou al pase yon lòt 6 jou ankò. Ou santi lespri w plis anfòm pou afwonte lavi. Ou resevwa de bèl zide pou al kontinye viv. Gen anpil nan nou, gen yon pakèt pwoblèm n ap bay kote n ap travay, nan sosyete kote nou ye, legliz. Se epuize nou epuize wi. Ou tèlman epuize kounye a ou vin sou les nerfs. Anvan ki lè w enève, kapab ou pa kapab ankò wi. Amen. Ou pa vle pran jou repo a, jou repo a. M sonje m t ap travay yon kote paske gen plizyè nan yo k ap gade m la. Gen nan yo k ap gade m la. Yo sou nèt la ap gade m, gen k legliz la tou. M t ap travay yon kote, mwen menm kòm bon administratè, yon lè, lè m fin kòmanse konprann afè jou repo sa, m rele tout anplwaye pa m yo ki te nan direksyon kote m nan, m di yo ke m ta renmen chak moun pran yon jou konje, yon jou de repo, yon jou konje, e jou sa, sa se jou pou lakay ou ak fanmiy ou pou w rete konsa. Epi yo di, monchè pastè w se yon bon dirijan, bon lidè. Ou konn sa yo fè? Jou m bare al vann li yon lòt kote. Y ap gade m la, m p ap gade yo, men y ap gade m la, yo konnen m te fè sa pou yo. E di jou m ba yo pou yo lib la, pou yo lakay yo, pou yo pran tan la, yo tou al vann yon lòt lekòl li. Se fou m te fou. E pou nou si konprann, m te konprann sa pou yo wi, m konnen ke lè w ap frape 24 sou 24 konsa, kote w te dwe ale a, ou pa rive la. Paske, tande byen, ou konn sa jou repo a fè pou ou? Lavi tèlman gen distraksyon, si w pa fè ben, ou ka gentan pèdi nan wout la, lè w pral rann kont ou pèdi a, l gentan twò ta. Men lè w gen yon jou repo chak semèn konsa, si w te pèdi, pandan w nan ti tan ak Bondye a, Bondye ap di w, Ey, entèl, fè yon ti tounen sou wout la pou w rekalibre lavi w. Gen yon pakèt erè w ap fè nan vi w, se paske w pa gen yon jou pou w chita, pou w reflechi sou vi w nan relasyon ak Bondye, pou pase tan nan pawòl Bondye. E jodi a, se fèt de la Bib, m pa konn si gen moun ki te konn sa maten an. Ke jodi a tounen yon nouvo jou pou ou. Pou di, ok, apati de jodi a, m pral gon tan, yon jou de repo pou m pase tan nan pawòl Bondye avèk Bondye pou m repoze. Pi lè yo ba ou l yon kote tou, pa al vann li yon lòt kote. Bon, kòm moun te fè sa k te vann yo a, nou gentan rich? Nou gentan rich? Non, okontrè. Se pa fòt ou non, ou tonbe nan pyèj la, ou tonbe nan pyèj kous la. E youn nan bagay lemonn ap fè nou kounye a, se fè nou pran konprann ke nou gon kous, nou nan kous vè la richès, yon kous vè tout bagay. Epi nou pa gen tan, nou pa gen tan, paske n ap monte desann, n ap monte desann. Se kòmsi ou vin rive yon lè, si w chita, ou santi w p ap fè anyen. E maten an m pral delivre kèk moun la. Lè w ap repoze, w ap fè yon bagay. Pi gwo panse se anyen w p ap fè. Paske se souvan sa k rive m wi. Si m kouche, yo mande m sa m ap fè la, m di m p ap fè anyen. Kounye a lè yo di w, lè w kouche w ap repoze, w ap pase tan ak Bondye. Lè yo mande w sa w ap fè, kisa w ap di? M ap repoze. E tout w ap plede di w p ap fè anyen an. Ni moun ki tande w p ap fè anyen an, ni ou ki di w p ap fè anyen an tou, e di w p ap fè anyen. Y ap al chèche bagay pou ba w fè. Ebyen kounye a, lè w tande yon moun di w l ap repoze, ou bezwen gen respè pou sa. Amèn. Konbyen moun la maten vle chwazi lavi? Chwazi lavi. Mwen k ap pale avè nou la, m te di m ap fini. Ou bezwen pran tan pou repoze fizikman. Nan menm tan sa pou akòde yon tan. Se pa mwen nan kouche a kounye a telefòn nan men w sou WhatsApp ou sou Facebook, w ap rele tout zanmi ki te genyen. Non, se pa sa non. Ou pase tan avèk kiyès? ak Bondye. Sa vle di w ap, ou nan Bib la, ou nan pawòl Bondye, w ap tande de mesaj, w ap chèche de, w ap reflechi, gade èske jan w ap viv la se sa, pou rekalibre lavi w, pou reoryante lavi w. Epi moun ki bò kote w tou pou ba yo repo tou. Men pandan m ap pale avè w la la, pandan m ap pale avè w la la, m konnen l pa fasil pou mwen. M te mande nou ede m priye. Li pa fasil pou mwen. Bon, m ta di m ap pran dimanch kòm jou de repo. Pastè yo pa ka pran dimanch kòm jou de repo. Pastè Son, li pa fasil. Paske kisa fidèl yo fè nou? Menm si n ta di n ap pran dimanch kòm jou de repo, lè nou fin sot la, ou pa tande fò gen fidèl pou al wè. Aprè sa, ou pa tande gen yon antèman nan aprèmidi. Pastè pa ka pran jou repo la. M di, tout efò m ap fè pou m pran l la, m pa ka pran l dimanch la. Li di, pou mwen, dimanch la pa ka jou repo pa m. Se vre m vin legliz, nou vin ansanm pou n adore Bondye, eksetera. Men m gentan wè l ap difisil pou lè pastè pou yo pran dimanch kòm jou de repo. Alò, li te ka posib, wi, si legliz te konprann sa. Si legliz te dakò ban nou ti jou a, lè nou sot la, lè dimanch maten konsa, nou fin pase yon tan dan la prezans de Dye, nou pase rès jounen ankò lakay kote nou kouche, nou repoze, nou ak Bondye toujou. Li ta posib, men m konn fidèl yo p ap dakò sa. Yo p ap dakò sa. Alò, pandan w chita la, ki jou w pral pran? Gade, pale ak moun ki bò kote w la, di l, se tèl jou w santi ki ta ka bon pou ou. Alò, ann nou fè yon ti pale non, pou n ka tou al met an pratik pawòl la aprè nou sot la. Gade ki jou nan semèn nan ki te ka jou ke w sanktifye o repo e a la priyè. Ann ale, ann ale, ann ale, ann ale, fè yon ti pale. Ou menm ki anba live la, di nou ki jou ki ka bon pou ou tou, paske si w vle chwazi lavi maten an, fò w gen yon jou de repo. Ki jou w wè k ap bon pou ou? Pale ak moun nan, fè moun nan ba w repons sou ki jou l wè nan semèn nan ke l ta ka konsakre o repo e a la priyè. Si se dimanch k ap bon pou ou, chwazi dimanch. Si se samdi, chwazi samdi. Si se lendi, chwazi lendi. Si se madi, chwazi madi. Si se mèkredi, kèlkeswa jou a, fò w gen yon jou ou pa ka 24 sou 24 ou pati machin. E ou menm ki pòv maten an, petèt ki malere, ki santi ke pou ou menm se 24 sou 24 pou w travay, m ap ba w konsèy, chwazi jou repo a, Bondye pral ba w dè zide de jeni nan moman de repo sa pou chanje lavi w. Jodi a se fèt labib, ke Bib sa maten an pral tounen yon zanmi pou ou. Chak semèn ou gen yon moman ke w pral pase avèk pawòl Bondye, nan prezans Bondye, pral konnen Bondye, pou di Senyè, jou sa se pou ou. M konsakre l a ou. Men mwen Senyè, pale avè m pandan jounen an. M ba w garanti, m ba w defi, si w kòmanse sa ane sa la, pou lavi w transfòme a jamè. Se w ap wè w vin yon lòt moun. Si w gen yon jou de repo. Mwen menm k ap pale avè w la, ti efò m gentan fè deja yo, ti efò m fè pou m gade si m gen yon jou de repo yo, pi bèl lide k janm vin nan tèt mwen, se lè m nan ti moman de repo sa yo. De pwoblèm dèfwa k ap ban m pwoblèm, kon m nan moman de repo yo, Bondye ouvri zye m pou m konprann men kijan pou m fè l. Bagay pou m te pran anpil ane pou m rezoud, Bondye fè m rezoud li nan yon ti tan paske m nan prezans li. Bon, m ankouraje w maten an, m ankouraje w. M ankouraje w. M ankouraje w. Petèt gen moun ki konn ap poze m kesyon, pastè, kote w jwenn bagay sa? Ebyen, m di w kote m jwenn li maten an, nan jou repo yo. Nan jou repo yo. Èske tout moun gentan jwenn jou pa yo a la maten? Èske tout moun gentan jwenn jou pa yo a maten la? E si l mande pou fè de sakrifis, pa bliye non m di lemond, bon, Satan design lemond yon fason menm pou moun pa gen jou sa. Kou nan peyi pòv, ou tèlman gen travay pou fè, ou pa kapab. Lè w nan gran peyi tou, ou tèlman gen travay pou fè, ou pa kapab. Se yon gè li ye. Satan konnen, jou w pran yon jou repo, li pèdi w. L ap fè tout sa l konnen pou pa janm gen jou sa a. Se yon gè li ye. Pa panse se yon bagay ki senp non ki fè w pa janm ka gen yon jou pou w ret ak Bondye a. Se yon bagay senp li ye. Satan pral fè tout sa l konnen. Ou wè jodi a la, gen moun la m konnen ki di bon, madi m ap pran l. Ou wè kon di madi a la, ou pral wè. Chak madi gen yon pwogram ki pral vin pou ou kounye a. Pou tèt pou pa respekte. Sa. Gen pwofesè m yo k ap koute m maten. Si se kèk lè pou dakò pèdi nan kèk lekòl, ba yon lòt moun li pou gen yon jou. Di jou sa a. M ap pran l ak Bondye. Avèk pawòl Bondye. M pati machin, Fò kò m repoze. Fò nanm mwen repoze. Fò lespri m repoze. Ou wè lè w fè sa, ou pral tèlman vin pwodiktiv, ou pral tèlman ka pwodui, tout moun bò kote w pral mande w kisa k ap pase w konsa. E apati de jodi a tou, lè w tande yon moun gen jou repo l, kisa w dwe fè? Respekte sa. Amèn. Chwazi lavi. E si w pa tande m maten an, ou kontinye ap fonksyone jan w ap fonksyone a, konnen w ap chwazi lanmò. E lè m di lanmò a de manyè literal, w ap chwazi lanmò. W ap kraze motè w. W ap kraze motè w. Si w kwè m manti, al mande kèk moun ki gentan kraze motè yo deja, y ap di w jan yo kraze motè yo. Gen moun motè yo gentan chofe. Gen moun motè yo gentan chofe. Yo kraze motè a. Ou wè kò sa w gen la? Se Bondye ki dizayen li, se Bondye ki fè l, li konnen sa l bezwen. An nou fèmen zye nou, an nou priye non. Pou n ka mande Bondye yon gras spesyal maten, paske priye pou pastè nou wi, priye pou pastè nou, paske bagay la rèd pou mwen tou. M anvi fè sa. M ap goumen pou li. M poko ka rive. Men m vle chwazi lavi, frè e sè, m vle chwazi lavi. En cette journée de fête de la Bible, ke pawòl Bondye tounen zouti sa ki pral ede nou nan moman de jour de repos sa. Kote w pral pran tan w nan pawòl Bondye. Pa tonbe nan pyèj du matérialisme. Ou tèlman ap chèche byennèt sou latè, ou bliye sa k pou fè w byen an. Chofè moto m yo k la, pandan ke zye w fèmen, kite yon jou pou Bondye. Jou sa w kite w al, ou pa al nan trafik la, w pase l ak Bondye nan pawòl Bondye a, p ap fè w pòv. Pwofesè m yo ki la, ti machann mwen yo k la, ou pa ka nan mache a de lendi jiska dimanch. Kite yon jou, sa se jou pa Bondye a. Jèn mwen yo, ou pa ka lekòl de dimanch a samdi. Ou pa menm gon jou pou Bondye. Tout jou lekòl, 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 lekòl. Fòk gon jou pou Bondye. M pa di pou vin legliz non. Se pa legliz. Paske gen defwa lè w vin legliz se pa repo w vin pran legliz. Se pa nan sèvis pou vini. On jou m di w pou bay Bondye. Pase tan ak Bondye pèsonèlman. Pèsonèlman. Papa nou ki nan syèl la, men pèp ou a devan w maten an. Nou vle chwazi lavi, Pè. Nou vle chwazi lavi. Men n ap viv nan yon mond, Senyè, ki mete nou nan yon angrenaj ke nou pa ka sòti trè souvan. Sèl Lespri w ka ede nou sòti nan angrenaj sa. Pou n konnen se pa nou k ap pran swen tèt nou. Pou n konnen lavi n pa depann de nou, se de ou l depann. Pou n fè sa w mande nou fè. Fò n gon jou. Ou ban nou dwa, wi, pandan 6 jou nan semèn nan, pou nou fè tout sa n gen pou n fè. Ou ban nou dwa sa. Sèlman w reklame youn nan yo. Ou di nou gen youn nan yo ke nou dwe ba ou. Ou konnen tout pyèj, tout distraksyon, tout estrikti ke Satan gentan mete pou anpeche nou fè sa. E petèt gen nan nou k ap tande mesaj sa maten, Senyè, k anvi pran kèk desizyon, men estrikti ki gentan an plas la fè nou gen, nou pa wè kòman nou pral fè l. Tanpri, Pè, ban nou kouraj pou n pran de desizyon ki fèm, menm si sa mande pou nou fè defisi nan kèk domèn, paske n konnen nan ou pa gen defisi. Sa n pèdi a, w ap ban nou l o santiple. Tanpri ede nou. Pran sa trè o serye maten an. Prensip sa w ban nou an, se pa pou n al nan syèl, se pou n ka viv mye sou tè a. Se ou k kreye nou, ou konnen nou, ou konn sa kò nou bezwen, ou konn sa nanm nou bezwen, sa lespri n bezwen. Ou ban nou prensip sa non sèlman pou kò nou kab renouvle, men ou ban nou pou nanm nou tou kapab renouvle. N ap mande w tanpri, Pè, k apati de jodi a, nou pran yon lòt wout nan vi nou, pou n reoryante lavi nou, pou n pase tan ak ou. Ala bèl lavi n ta bèl si sèlman n te respekte prensip sa. Ni pa kite n al pran sa tou pou n al fè l tounen yon bagay relijye tou senpleman. Pou n ka fè moun konnen n gon jou de repo pandan ke n ap fè tout sa nou vle, jan nou vle, n ap viv jan nou vle, pandan ke nou pa regle relasyon nou ak ou tout bon vre. Pa kite n tonbe dan le legalism pou n jis fè l pou fè l san ke n pa respekte prensip ki dèyè sa. Un jour avec toi, dans ta présence, dans ta parole, dans la prière, dans la méditation, pou n konnen w, pou n adore w. Fè sa pou nou maten an, tanpri, Pè. Si nou reklame tout gras sa yo. Se nan non Pitit ou a, Jezi, ki vi, ki règne au siècle des siècles. Amen.